Si moun nan te fè w yon bagay, li chwazi mande w padon, ou ka padone l. E vre? Menm Jezi padone. Ok. Sa vle di ke, tankou la Lapwen, ou ta vle mwen pou padone fanm sa? M ap di w yon bagay, Lapwen. Fanm nan t ap twonpe m a yon nèg ki menm wotè avè m, ki gen vizaj menm jan avè m. Pandansetan fanm nan te wè bagay la gon ti jan dwòl pou mwen, epi m te wè l al pran yon kòb nan yon moun ki pi wo ke mwen menm. Menm si m t ap twonpe, m ap mwen te kilizi. E avè Aladen sa, vye malandren sa, manzè al fè bagay la pou ta panse ke pou mwen menm pou m ta padone moun konsa? Kisa w panse nan bagay sa? Jezi te padone, pa bliye. Ah, monchè, nou menm lòm nou ka padone. E pa nan kondisyon sa. E pa nan kondisyon sa. Bon, mwen menm m p ap ka fè sa mwen. Paske fanm sa la pou mwen. Si yon fanm padone pou l al fè anyen pou l travay. Li lakay mwen, sa l bezwen l jwenn li. Epi pou al jwenn yon moun, pou al fè yon bagay konsa yon moun ki pa ka ba w yon goud. Epi tout bagay ou jwenn li lakay ou, epi moun sa pou ta padone l. Sa w panse nan bagay sa? Bon, reyèlman sa l te fè a l mal fè l, men pa gen yon bagay ki pa gen padonab. E vre? Anben la, bon mwen menm pa gen padonab ladan. Kòm ke nou p ap pale twò fò non, paske madanm ou pa la, madanm ou pa la. Non, men. Anben, mwen menm m p ap ka tolere sa. M p ap ka tolere l menm ditou. Monchè, m ap ba seri de sa. Yon ti bòn nan anndan an la. Monchè, manzè kalifye pase madanm mwen wi. Wi. Oh, Stefa, apa w te la? Oh, oh, kòman Stefa? Kòman w rele m la? E pa konsa w rele madanm? W ap di m madam, m ap konprann e travay w ap travay. Ou pa ka di Stefa? Kòman Stefa? Mwen k ap travay la oubyen ou menm k ap travay la? Padon, m panse m te ka rele w Stefa paske se Stefa. Non, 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 ma chère. Madam Stefa. Pa gen Stefa isi a. E ou k ap travay. Lè fini ban m di w, kòman w konfòme w pou vin travay isi a la menm? M pa konn jan m vini an. Travay ou vin travay oubyen mari m ou vin bay cho isi a? Ou pa ka di mari m vin bay cho, si m ap vin travay m panse fò m ka konpòte m yon jan. Konfòme w, konfòme w, en en en, desann langaj ou. En en, desann li. Wè la, la e kay mwen li. La pa kay ou vin travay ou pa ka konfòme w kòman w konfòme w la. Bon mwen menm ki fanm kay la ou wè kòman m abiye? M pa ka gade sou ou. Ou met on ti kal bagay tout kò. Ou pa ka si w bese la mari m ap wè kilòt ou wi. Bese ton w tande lè w ap pale ansanm avèk mwen paske isi a e travay w ap travay. Ou tande? Si w vle travay isi a, si w pa vle m revoke w, e mwen ki te anboche w pou travay isi an, bese ton w lè w ap pale ansanm avèk mwen. E pa yon sèvis w ap rann mwen non, w ap rann tèt ou sèvis paske se travay w ap travay isi a avèk mwen. Non, m p ap rann tèt mwen sèvis, poutèt m bezwen travay la, ou bezwen moun pou travay lakay ou. Ah bon? M pa bezwen pale a mari m non, m ka revoke w. Mwen menm m ka revoke w. M pa gen pwoblèm. E travay w ap travay avè m. Deja w deja mal konfòme w. Ou vin mal man. Antouka mwen menm m fin pale. Sa w wè m di an m rete sou desizyon m, mwen fin pale, m p ap tounen sou sa ankò. Ok? Ok. Bon ti bagay kalifye. Monchè. Bon, bagay sa yo pou nou pale yo, fòk nou pran randevou nou de a pou nou chita. Ah men pa gen pwoblèm non. La premye sa k pase, gen de bagay tou fò w chita pou reflechi pou fè l. Bagay yo pa ka fèt konsa. Oh, bonswa mesye Bontan, kote la? Mwen te la cheri, kòman w ye? M la wi, oh, mande m mande papi pou ou. Sa k pase cheri? M la m poze. Bon depi m vin la m ap mande. Oh m la lontan. Ah. Depi m vin la m ap mande pou m pa wè w. Epi papi pa di m sa? Non, ou konnen m t ap fè dyalòg avèk li la. E lè m antre anndan m ta pral. Ah ok, n ap pale pawòl gason. Enben w konnen fò nou pale, fò nou dyaloge. Mwen menm kontan wi mesye Beaugrand. Men m pa p rete non ve e. Sa w konnen m ap fè yon ti vire la, m ap desann kot Teresita, epi apre sa, lè m vini, n a pale plis kòm bon gren la w ap pale ansanm avèk li. Lè m vini, n a pale plis davantaj. Bon, depi maten m deyò, kounye a m vini m bezwen prezans ou pou mwen di w ap pati. Ebyen, men w ap pale, ou pa t menm mete m okouran menm, w ap pale. Lè m vini, n a fè ti pale cheri. Ou pa bezwen fache, bee, lè m vini, n a pale. Kote manje a? La, bee, lè m vini, w ap jwenn yon bagay kanmenm anndan pou manje. Lè n fini n ap fè ti pale tande bby. M ap vini. Mesye Beaugrand m ap vini wi. Anben pa gen pwoblèm cheri. Dakò cheri m nan. Ok pa gen. M te prepare m pou m sòti m pa t konn si w t ap la, m pa t menm konnen si w te la menm bon bby a pa di m sa. Lè m vini n a pale plis. Anben. M ap veye tande. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Wè bagay yo bon mwen. Èske ou wè fi sa ka madanm sitwayen? M gentan wè tout bagay la prè. Bon gen de bagay tou w pa di se ou menm ki ka sipòte l, mwen m pa t ap ka sipòte l. Ou konn kiyès ki bon grenn? Ey monchè m pase di w sa depi yeswa m gon anvi nan dèyè m la menm. Sa w di m la? M konnen m ap jwenn li la m pase anvi a sou li. A men kounya la la prè. Ti bòn sa antrave la. Monchè, ou konn sa k pase? Ou mèt ale, n a pale pita. A men pa gen pwoblèm. Degaje w ale. Bon pa fanm ansent menm wap dòmi lè sa menm. Ah papa, ou konnen m fatige, m pral nan pwogram. Afè pwogram sa, chonje m di w si w pa kite afè pwogram sa li pap bon pou ou. Aprè mennen bwè tafya nan pwogram m pa renmen l pou ou. Ah papa, kite m pran ti plezi m. Imajine w, ti jèn mwen, fò m ka pran ti plezi m papa. Paske w te konn pran ti plezi tou. Blòdè, ou konn sa k gen nan lari a. Si w pa kite bagay sa mwen avè w li pap bon pou nou non. Ah papa, m ap pran ti plezi m toujou. M ka pran ti plezi m toujou papa. Antouka m bezwen chanm nan prete la wi. Al nan lòt ti chanm nan lòt bò a. Ah papa, kite m fè yon ti dòmi toujou non papa. Ah bon m di w m bezwen chanm nan prete. Sa m pral m pral gon bagay m pral jere la, sa m pral fè a se la pou m fè l. Al nan lòt ti chanm nan dèyè a papa. Sa m pral fè a se nan gwo chanm nan pou m fè l, m pa ka fè l dèyè a. Gon bagay m pral jere la. E ki jan de bagay konsa papa? Ah yon 3 ba m pral jere la. Soti al nan lòt ti chanm nan. E a kiyès? A sèvant la monchè. Oh papa! Si bèlmè m parèt la. Ah ou mèt ale n ap jere tout bagay ou mèt ale. Antouka papa, lè w wè medam yo konsa, yo konn malad, pran prekosyon papa. M ap jere sa ou mèt ale. Prezèvatif papa. Ok. Ou mèt ale m ap jere sa. Ou mèt ale. Gade. M pa bezwen soti deyò a non, di bòn nan antre la non. Ok, pa gen pwoblèm papa. Degaje m al fè twalèt mwen avan madanm ou vini. Oh, sa k pase la? Sa k gen la? Sa k pase? Kisa sèvant la fè ap fè ak salon sa ap fè avèk sèvyèt sou li? Di m, eksplike m sa k pase la? Kisa l ap fè avèk sèvyèt la la? Sa l ap fè avèk? Gade m, gade m, ki pwoblèm ou gen? Lapwent, Lapwent, di m, gade m. Gade m byen pou w wè, Lapwent, ki pwoblèm ou gen, Lapwent? Men mwen, Lapwent, men mwen, gade m byen pou w wè. Ki fè se sèvant lan ou pran pandan m pa la, m vire m tounen la, ou gentan kòmanse ak sèvant lan. W ap gade pou mwen. W ap gade, tout moun sa w te ye la. Tout moun sa w te ye la, ou pran kay la nan men m. Ou pran kay la nan men m. Kisa w di wi? Ala, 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 ala vye fanm sa sèch. Hein? E konsa w pran kay la nan men m? Ala pwent. Konsa w pran nan men m la, m nik soti la. E pa premye fwa w ap fè sa non. E pa premye fwa. E pa premye fwa w ap fè sa non. W ap ban m lò sa wi. W ap ban m. W ap ban m. W ap ban m lò sa. Poze m. Kisa m manke? Kisa m manke la? Gade m. Gade m Lapwent. Gade m pou di m kisa m manke. Kisa m manke la? Di m non. W ap kache dèyè mari m nan. W ap kache dèyè mari m nan. Hein? M ap fout ou deyò lakay mwen. Poze w la m pale avè w. Ret la. M ap mete w deyò. Ret la m ap pale avè w. Konsa n ap mache pran mari moun lakay yo? Poze w non, m pral pale avè w. Kisa? Poze san. Enhen, m ap poze san. M ap koute w. Ou wè afè sa? Kòm moun bòn ki travay isi. Kanpe la pou m pale avè w. Non, m ap tande w. W ap pale, m ap tande w. Gade. Li bon, li gen bonte ke ou. Bon menm, si yo t ap mete w nan lis fanm ou konn sèl sa yo t ap pran nan men, sèl ti koulè. Apre sa, menm yon lam ou pa ka voye. Wo, sa vle di lò sa k vin montre w m pa fanm. Koute, lò sa konn 10 dwèt. Mwen m pa konn 10 dwèt. Premyèman, li konn fè manje, li konn lave, li konn fè tout bagay anndan kay la. M pa youn nan yo. E plis ankò. Lò sa m ap pran. M ap pran. E plis ankò, gade. Kanpe la m pale avè w. Konsa w desann mwen ba? Koute m ap pale avè w. Ou desann mwen se yon sèvant wi Lapwent. Yon sèvant, gade, gade kòman l ap gade je l, l ap gade m. Hein? Mete l deyò lakay mwen an. Mete l deyò. Mete l deyò. Koute m pale avè w. M ap tande w. Apre tout sa yo? Epi yo pa di m touye w nan kay la ki fè m pa gentan mete w deyò la. Ki fè m pa gentan peze w anndan kay la. M gentan wap peze w anndan an wi. Kanpe la. Apre tout sa yo, ou wè non sa? Bout anba l bon. Ok. Mwen menm mwen pa bon. Ou wè lè m al nan li la, m jwenn yon ti bebe. Mwen menm m pa bezwen te. Ou wè anndan la kounye a, se vlo sak fann kay la. Ah bon? Bon, ou menm, li pran plas mwen fasil. Wi, sa vle di pandan tout tan sa m pa di ti la anyen. Ou mèt pran ti rad ou yo mèt ale. E vlo sak fann kay la kounye a. Konsa la? Wi, vlo sak fann kay la. Ou kwè l ap kare l anba m vre? Ou kwè l ap kare l anba m? A men m fin pale wi. Ou fin pale? E vlo sak fann kay la kounye a. E vre lo sa? Sa w tande a wi. E vre? E ou k fanm kay la? Ou k fanm kay la? M ap kontra avè w cheri. M ap kontra avè w. M ap kontra avè w lo sa. M ap kontra avè w. Pran bagay mwen mete m deyò nan kay la. Konsa w fè bagay yo. Aprè tout tan sa, konsa w fè bagay yo. Pa gen pwoblèm. Ok. Ou ranplase kay la. Ban m soti. Ouvè pòt la mwen. Non, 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 ouvè pòt la mwen. Ouvè pòt la paske lè m te antre isi a, e pa konsa m te antre isi a. Ou mèt ouvè pòt la mwen. Ranje kò w pou m ouvè pòt la. Ouvè pòt la. Ban m soti, ban m soti pou m ba ou kay ou paske w di konsa ke m pa fanm ou. M pa merite yon gason tankou w jodi. Ou menm? Ou pa merite yon gason tankou m. Salòp sal. Kisa?